Sa m rele w la, wi, vin chita. Vin non. Madanm ou mèt pale, m pap chita kounya madanm. Ou konnen, Francine se yon jèn fi l ye. Li vle pou patnè a toujou vin la, pou Dieudla vini pou l pale avè li. Li pa ka rete nan lari pou l pale avè l. M pa konprann. Fò nou pale. Si se deyò n ap di m mete m isit la, di m mete m deyò isit la. Men afè kesyon di m Francine li bezwen me jèn jan vini pou l vin chita pale ansanm. Nan kay mwen isit la la. Enben kounye a li di m, li di m konsa ke ti nèg la di l ap vin la. Epi e li pi alèz avè m. M oblije mwen pou di w sa, m pa vle lè w wè l la pou w vin fache. Ah, m wè malè, swa m wè malè pou tèt mwen, swa m wè malè pou lòt mwen. Antouka, mwen menm, pawòl w ap di m la, m pa konprann. M poko sou sa, men m pral sòti deyò a la, m al chèche kot lavi a fè mwen. M poko sou bagay sa yo mwen. Men fò w pale a pitit la, fò nou ale. M poko gen moun la, peze nen l, peze nen l madanm Dedouble, peze nen l pou w wè. Si lèt sòti bon li mèt renmen, men depi lèt pa sòti bon. Menm manje, menm manje m ba li, gade ti figi l, gade tifi a fini nan men m. Pito m sòti pito, pito m sòti. Li pa manje, gen manje gras a Dye nan kay la. M ap redi di depi lontan pou pitit mwen pa soufri grangou. Si w vle plase l ou mèt plase l antouka mwen menm m ap sòti. M ap sòti mwen menm. M ap ba nou kay la tou. M ka ba nou kay la tou. M ka ba nou kay la tou. M ap sòti, m ap sòti deyò a la, m pral chèche wè sa m jwenn deyò a. M pral chèche lavi mwen ba. Papi! Pitit mwen. Poko sòti, m bezwen w wi. Ah bon ok pitit mwen. Depi se ou menm m ap tann ou. Bon, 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 bon. Fon ti chita. Ok pitit. Ay, li ap manje kò a la wi la. Wi pitit mwen, sa w ap di a papi w? Ban m di w papi. Ki pwoblèm ou gen ansanm avèk ansanm avèk Dieudla la menm? Kisa ou gen Ki Dieudla w ap vin pale m la? Kisa l fè w? Non, m bezwen pou esplike m kisa yo fè w, kisa w gen ansanm avè l. Non, non pa fè televizyon, non pa wè sa k ap pase deyò a non. Ebyen papi ou pa ka kouri, ou pa ka kouri wè moun nan konsa epitou gentan ap jijel, bon ou pa menm konn fanmil, ou pa menm konn anyen de li menm menm epitou annik fèk wè moun nan poutèt li djed ou gentan ap jijel, fòk ou fon chita pou pale avèl anvan, epitou pou wè tout pansel anvan ou gentan ap jijel la. Pitit mwen map diw yon bagay. Ou fèt avan yè la nan ane 2002. Se mwen ki pou di nou sa k genyen deyò a tande pitit mwen. Nou panse se rayi m rayi nou? Non papi m konprann ou, m konprann ou, m konnen w redi di pou nou pap janm kite nou fè fè move chwa, m konn sa trè byen, men li menm li renmen, li renmen ti nèg la. Ou pa ka fè chwa pou li, ou ka pale avè l men ou pap ka fè chwa pou chwazi pou li. Men sa defen papa m te di m nan. Humm. M lage pou kont mwen vre, m pou kont, m pou kont mwen wi. Antouka, ban m al travay, lè travay mwen rive tande. Ban m al travay. Ebyen lè w vini na pale avè w ankò. Pitit mwen na kontinye pale. Men pou le moman la pitit mwen, humm. Se sou zantray mwen, ou wè kounya, ou wè kounya kòman mwen, kòman, kòman m ye kounya. Ou wè m pa pou kont mwen. Ou wè m pa pou kont mwen. Kounya m pa ka mache de san alma. Fò m gen zam mwen sou mwen kounya. M al travay antouka lè m vini, n a pale pitit mwen. Ebyen ok, dakò. Ebyen ok cheri. Paske m pa ta renmen wè mal pou nou. Dakò. Si mal pase nou, m p ap gen antèman. E sa m ap defann. Dakò, bòn jounen. Pataje. Bon manman, kòman m pral fè menm ansanm avèk ansanm avèk papi m la? Li deja pa menm vle ti nèg la. E jan m wè a la, m wè sista m byen renmen l. Bon, kòman m pral fè ansanm avèl pou m fè relasyon sa? Pa okipe Dedouble. Dedouble granmoun, mwen granmoun. Se nou de k fè timoun yo, se pou m pale avè l Franslin. Epi tou, pou l asepte, nou pa, manman, manman pa fè chwa pou pitit, papa pa fè chwa pou pitit. Non, nou blije. Mwen bagay sa mwen jis banm tèt fè mal tout lasent jounen pou fè w manje pou yon timoun, manje a rete sou tab la. M pa kapab ankò. Al ouvri pòt la. Anfòm? Trè byen. Kòman w ye, manmi? Oh, kòman w ye, Gilda? M pa wè w ditou, non. Kòman w ye, mesye? Men sa k ap fèt, cheri, anfòm? Anfòm. Ba anfòm? Anfòm. Nan chèz ou p ap chita? Bon, manmi, m te gen yon bagay ke m t ap fè dèyè a, ban m al fin fè l epi talè. Al degaje w, pitit mwen. Jè, sa k pase menm? Anfòm, wi, anfòm. M pa wè w non. Trankil. Ah, ok. Wi, m panse anpil tou, e sa k fè ou on jan manke wè, m panse anpil. Ah, ok. E sa k fè w pa wè m. Men Dedouble toujou ap bay pwoblèm wi, m pa konnen. M pa konnen èske w renmen Francine vre, pou pa fè m wont, paske mwen menm menm m foure bouch mwen nan koze a, m pa konnen. Manmi, ban m di w yon bagay. Ou pa konnen m fè ebyen, ou konprann sa m di w la? E si m di w m pa renmen l, se pi gwo manti m fè. Ou konprann? M renmen l anpil. Men pwoblèm ki pase jis, pè a pa vle l pou mwen, jis se sa k ap ban m pwoblèm anpil. E sa fè m tris anpil, anpil, anpil. Men li gen pwoblèm ak je yo. Ou konprann? Non, nou pa, pè a pa ka gade pou tout je, se menm. Ou konprann? Tout je se pa menm. Jis m te gen dwa deside jis kite cheve a nan tèt mwen. Sa l panse de mwen an, se pa sa reyalite a. Sa se pa yon reyalite l ye. Enben ok pitit gason m, m kite w fè yon ti pale avè l, talè la Dedouble ap vini, m kite w mèt pran plas la, chita, m ap vini. Enben ok, manman. Sa k ap fèt? Anfòm? M anfòm. M anfòm. Kijan w santi w kounya? Anfòm, m pa wè m pa pran pwoblèm nan kay non. Ah wi, sa ban m pwoblèm anpil tou, ou konprann? Jis, sa ban m pwoblèm. Aprè sa, kijan tout bagay ye? Mwen anfòm. Menm kot papa w pa w la? Yo apèn soti la. Bonswa pè. Papa Anmweyy! Se Bondye m te bliye mezi fe a anndan. Oh! Madan Dedouble! Cheri! Oh! Apa w gentan tounen cheri? Sa k ap pase nan kay mwen la madan Dedouble? Esplike m, sa k ap pase nan kay mwen la? Se kiyès sa? Mennaj mwen an papa. Bon. Ou gentan tounen, sa w genyen? Ou konn sa m ap fè wi. M ap vini. M konn sa m ap fè. M pran nan cho wi jodi a. Kè m kase, m pa t panse l t ap tounen kounya. Non men, bagay serye. Ayayay, defen papa m kote w ye? Ou te di m sa yèswa, m te santi. Bon. Papa ou fè twòp bri la. Madan Dedouble, m ap di w yon bagay. Ou vle touye m isit la? Non, m pa vle touye w. E ou menm jenòm, sa w vin fè isi a? Pou mwen vini papa. Kay sa ou t achte l, pa vre? Anben nan lari a pou m al pale avè l? Ayayay, m ap mouri anvan lè m wi. Jenòm, sa w vin fè isi a? Pè a, ban m di w yon bagay. Monchè, w konn yon bagay? Sa m di w? Tande byen sa m di w la. Èske ou konn yon bagay? Ou wè sa? Oh. Deyò lakay mwen. Pè a, ban m di w yon bagay. Deyò lakay mwen. Pa poze w tande. Deyò lakay mwen. Cheri, non, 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 m ap jere sa. Chita, chita, cheri, chita. Pè a, eseye tande sa m di w la, ok? Eseye tande m, ok? Menm ke w pa kwè sa m di w la, menm ke w pa kwè l reyalite, jis eseye tande sa m ap di w la. Ok? Pou ki rezon ou pa aksepte m vrèman kòm ti fi w la? Jenòm, ou ka fè yon deplase lakay mwen, silvouplè? Ki konplo. Mesye, ou gen pwoblèm ansanm avèk mwen, ou gen pwoblèm avèk Djedjo? Hein? Jenòm, ou vle m mouri sou kont ou la? Kèt fanmi. M santi m wont anpil. Konprann? M santi m wont anpil. Men chita, men chita. Chita. Non, li di m soti. Konprann? M pa ka chita. Cheri ou mèt vin chita. Cheri ou mèt chita. Si l ap aji avè m, l ap aji. Ou konn sa m ap fè? M ap ba nou kay la. Ou mèt chita. Ou mèt chita, wi. Ay, tèt li byen la, ka vin rale kouto a la. Mete pwoblèm pou nou. Chèf, mèsi. Nou pa bezwen fatige nou. Non, m ta renmen konnen pou ki rezon li pa vle m wè w a. Konprann sa m di w la? M ap pale avè l. Jis sa l panse de m nan, se pa reyalite, ok? Se pa reyalite. Mwen poze w anpil, poze w. Mwen bezwen w konnen. Non, men li gen yon ponya nan men, jis li rale ponya a sou mwen, li mache. Li te ka menm pike m ansanm. Mwen menm l ap pike ansanm avè l cheri. Youn lòt jenòm. Sa ou sinon sa. Jenòm deyò lakay mwen. Deyò lakay mwen. Deyò lakay mwen. Papa poze w non. Deyò lakay mwen jenòm. Bon zòrèy. Deyò wi. Kisa w panse de nèg Djedjo vrèman? Sa ou vle sinon sa. Papi. Deplase w la. Deplase w la. Nou tout se menm nan. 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 Jenòm. Pè a, tande sa m ap di w la. Tande sa m ap di w. Tande. Jenòm de, de, ayayay, konyo. Caramba. Jenòm deyò, deyò. Ebyen manmi fè. Jenòm deyò. Bon m di w bagay pè a. Jenòm deyò lakay mwen, deyò lakay mwen, jenòm. Deyò lakay mwen, jenòm. M ap soti lakay ou a. Tande sa m di w la. Ok? M ap soti lakay ou a. Jis bon m di w bagay. Bon m di w bagay pè a. Pè a ban m di w bagay. Pè a ban m di w bagay. Menm ke w p ap tande, menm ke lapòt ke l ap pase la. Men jis eseye tande sa m di w la. Ou wè nèg Djedjo? Nèg Djedjo. M jis deside pou m djed. Jis se paske m renmen l ki fè m djed. Ok? Ou gen dwa panse yon pakèt bagay de mwen. Ni vòlè, whatever, tout sa w vle panse a. Se pa sa l ye. Se pa sa l ye. Se pa reyalite a l ye. Jis se renmen m renmen l. M te gen dwa, jounen jodi a m te gen dwa rive ni demen oubyen m koupe cheve a. Men sa pa vle di okenn bagay dwòl li ye. Pa panse ke nan dwòl pou mwen. Ou wè sa m di w lan? Jis ni djed ou tande, ni djed ou tande k ap fè deblozay whatever sa l ap fè a. Jis pa panse anyen dwòl. Ou wè sa m di w? Se sitiyasyon lavi a, gen de bagay ki fè y ap fè. Men se pa nan fon kè li ye vrèman. Papi vini kote w prale? Shit. Ebyen manmi fè sòti. M ale pè. Sa k pa vle a vle lòt. Fout ou deyò lakay mwen. Men tèt ou pa byen egzajere sèt fwa si. Ban m zam mwen menm. Oh. M pa ka ba ou l, bon m wè e sou vyolans ou ye. M mele nan kay isit la. Epa Melo, Melo fin jwenn moun la tout deblozay sa pou fè Men nan papa kay m pa la. renmen non sa wap fè yo tou non m pa renmen l non. On jou na wè. M pa renmen l. Bagay sa pa bon non mesye, bagay sa pa bon non. Bon kounya la si m pat gentan pran kouto sa nan menl la kounya. Ou wè tèt li pa byen. Bon m al gad m wè si m ka pale avèl anndan. Dakò, dakò. Ou wè manman, depi papa m pa dakò Djedla vin nan kay la, m ap tou kite kay la m al jwenn Djedla tande. M di Non sa, m wè papa w an kòlè m ap pale avèl, pa fè bagay konsa, vini! Vin non! An ouvè l pou m wè kiyès. Kiyès? Bonswa pè a. M te tande vwa Voici a. Non, jis, jis m pa t janm wè. M te tande vwa Voici a. Poukisa? Jis m pa t janm wè ebyen. Sa pou sèl bagay m ap di w, m ap di w sèl bagay. Li gen 4 konsa li nan la. Ki bò w vle? Ki bò w vle? Ki bò w vle? M mele nan kay isit la wi. Se mwen k pou kite kay isit la. Se mwen k pou kite, si m pa fon san koule isit la, m ap kite kay isit la pou yo. Mwen menm ki di sa. Mesye, mesye, gade kote m te vin pran lan mwen mesye. Patwon, e se pa manke ki nan djòl ou an m ka tande sa w ap di a non. Ou manke fè m mouri la talè a la nan. Men misye pa gen larekonesans menn, m bay nèg yon bèl woulib konsa menn, kote w la pi t ap mouye nèg la wè misye pa gen larekonesans. Anben sa pou te fè pitit la, ou pa menm bezwen nèg. Non e pa fè sa monchè, yon bèl fanm konsa menn, m di w pran pa menn ou kite nèg la t ap dage la. Bon poukisa w gen la, poukisa lè w gen lajan konsa w pa ede lòt moun? Alò gen lòt moun ki renmen tifi a, ou menm ou benyen tifi a, pa vre menn? M pa t tchuip avè w ankò, m t ap mouri la menn. Patwon, an bon manke fè yo touye m anndan la patwon. Men ou pa t sonje lè m te pran l nan lapli a tou kote l t ap mouri ak pitit fi l la tou non. Anben se yon sèvis ou t ap bay patwon. Sèvis la pou tout moun sèvis. Rann sèvis la ap tounen chagren kounye a. Monchè ann ale tande ou manke fè yo touye m la. M p ap tounen la ankò tande papa. Mesye ooh. Bagay jalouzi sa w wè a la, li ka fè m touye moun vre wi. Mande m ki moun ki te vin la lakay mwen la talè a. Nan sitiyasyon m ye la, m oblije m ap pran fanmi w men se kiyès ou ye? Wi. Nou prale pitit. Anben ann ale non. La jalouzi sa w wè a la, fò m kite l wi. Fò m kite jalouzi sa, fò m aprann pale avèk moun. Sinon, m ap touye yon moun nan jalouzi sa. Paske w wè la, li gen sid, li gen ès, li gen lwès, li gen nò. M ka fout yon moun li. Toulèka, bagay jalouzi sa fò m kite l. Fò m kite jalouzi sa. Fò m depoze kouto sa la. L ap sèv avè w ankò.